bat do l, li mete men sou drapo a, gade. Ban m wè. Li mete men egzakteman sou drapo a, wè. Talè, talè, talè. Oh! 1. Oh! 2. 2. 3. 3. Epi l leve men anlè, H. Li fè ti siy anlè. Wè? Oh! 1, 2, 3. Li pe, li pran. Sa k pi bèl la, li woule l 3 fwa, ou poko konn nyans lan. 3 gòl. Non, m wè l wi, m wè siy nan, m wè siy nan. 3 fwa, 3 gòl, manbo, 3 gòl, nou pran 3 gòl vre. 3 fwa. Li woule l 3 fwa epi l fè men anlè, l fè siy nan anlè, epi nou pran 3 gòl. E brezilyen konn fè maji, li mistik. Li yon kontra moun nan menm, li antre sou li. Yes. Paske on maji a distans gen dwa pa rantre sou ou depi moun nan gen rapò a kò a. Gen rapò avè w ou pran. Yo pran Ayiti nan konplo. Ayiti pran nan konplo menm. Maten an m poste nan Facebook m di priye pou Ayiti wi daprè. Al gade nan post Facebook la maten an. Manbo a gade. M di priye pou Ayiti wi daprè sa m wè nan rèv mwen li pran nan konplo. Manbo gade, gade non. Gade abit, gade gadyen an ki al mande, l al mande Vinicius mayo. Nou pran. An kokenn ap tiye m la. Ankò. Ah! Mezanmi oh! Ala koze. E match le 24 la, li pa pral ankò? Li prale men. Moun ki te gentan achte tikè, achte tikè, men pa twòp moun ki pral achte. Ayisyen yo, yo pa de lajan moun yo fè non. E a Maroc nou pral jwe Duckens Nazon menm, Duckens Nazon, Duckens Nazon di l malad, li pa ka jwe pandan se tan Maroc la e peyi madan Duckens Nazon. Waw. Men si Duckens pa jwe okenn match nan mondyal la pa bon pou li. Ayiti ankò. Se yon bagay m t ap fè a kè m. Ok, se yon bagay m t ap fè a kè mwen. E sa kè m make sure nan nwit lan yè swa m te dòmi ta ki fè m pa t voye foto a ba ou, an maten m voye l ba ou pou m di w wi m t al fè priyè pou Ayiti wi. Men nou ta sipoze di m mèsi at least m te fè yon efò, m pa t pran yon kòb, yon dola nan men moun. Si nou te fè yon gòl omwen nou t ap di w plis mèsi. Non, e pa mwen ki pa fè l gòl la, se yon bagay ki fèt nan nwit lan. Si m te kòmanse l depi lendi. Wi, y ap joure m, y ap di m betiz. Oh, yo di w betiz anpil? Wi, anba live lan. Enben Bondye sove w yo pa bay paj ou a. Pa reponn yo non. Pa nève yo plis. Paske yo ka bagay paj ou a. Kòman m pa nève yo plis la? M pa ret avèk moun, m pral gate sa m te fè a. Pa fè sa manbo a pa fè sa. Non, m ap gate l, m ap gate li. Paske se yon travay li poko gen 24 èdtan m ka gate li. Bon li pa bon, li pa bon. Ou va gate, ou pa bè. Li pa bon, li poko rive paske l pral jwe ankò. Li pa pral jwe ankò. Ayiti pa pral jwe ankò. Se kon bagay ki te fè, bon, men bon, nou Èske l pa pral jwe ankò? Èske l elimine? Se nan match sa nou te bezwen. Nan match sa nou te bezwen, li met gate. Èske l pa pral jwe ankò e sa m mande w? Se nan match sa nou te bezwen l, manbo a. Maten ou di w live nan Facebook, ou chita nan TikTok la, ou monte avèk yon gran kouwòn nan tèt ou chita sou yon gran chèz. Ebyen, kouwòn mwen nan tèt mwen pa di ke Ayiti ap genyen non 37 premye lo wi, m fè 32 pa 37, m fè yon bèl lajan wi. E 15 mil dola m fè nan bòlèt wi pou sa. Menm boul la ou pa t ban mwen. Wè lavi? Non, m pa t bay boul paske m te bay li nan live. Pa gen moun ki pa fè erè nan lavi yo, mwen menm mwen fè yon pakèt erè nan lavi m. Mwen mwen fè yo anba tab. Ou konprann sa m di w, mwen fè erè nan lavi m. Mwen fè erè nan lavi m, mwen mwen fè yo anba tab, mwen pa fè yo sou je. Tankou anpil moun menm jan avè m la ki fè yon pakèt erè, ki fè pi mal. Men m tèlman fè erè, m tèlman fè erè besi. De lavi yo paske yo fè l anba tab. Menm ti gason kwè vijinite m nan si e konnya m pa tap ba li l paske lè map gade l li lèd li sanble yon bous tabak. Bagay sa m tal bay pèdi m nan. De nos jours besti, map gade pwòp jenn fanm parèy nou ki ap soufri menm jan avèk nou, kap pase mizè menm jan avè nou, ki konnen lavi a di menm jan avè nou, kap kontan nan malè moun, e yo anpil anvyez poutèt kisa? Poutèt stil ti dam nan. Poutèt vi l ap mennen an. Ti videyo l yo, ti foto l yo, nou ka fè yo tou! Enben wi, yo rayi l pou sa. Nou bezwen senti nou fen, nou ka al fè senti nou fen tou. E kòb nou pou ete nou. Nou bezwen viv jan l ap viv la, jan l mache a, al aprann mache tou. Nou ka menm jan avè l al mete yon fo bouda pou nou ka gen menm fòm avè l. E dam nan pa met fo bouda non. Nou pa bezwen rayi moun nan pou bote l. Pitit sa tèlman gon lanmou lakay li lè w wè l besti. Lè l anbrase w, li gon enèji lakay li. Ou ka konsa tou. Gade bagay entènasyonal, gade bagay moun ki renmen moun, moun a moun, sispann gade ayisyen k ap desann moun maten, midi e swa. Ou ka aprann renmen moun. Ou gade etranje k ap bay moun lanmou. Ou gade kòman moun viv pou aprann renmen moun. Yo vann liv sa yo sou Amazon. Yo vann liv sa yo lè n al nan libreri si yo vann liv sa yo. Aprann li pou konn kijan moun renmen moun, pou nou konnen jan moun trete moun. Sispann egri de yon moun ki gon enèji ki pi bon pase nou. Epi lè m mande nou poukisa nou rayi l, nou pa ka di m poukisa nou rayi l. Men ti gason t ap mande pou li a wi. Ki ti piti? Sky? Ti mannequin an wi. Ti mannequin m konn poste avè l la. Oh June, I love you June. Kòman ou love li la non bestie? Ta relasyon a ma bestie. Non, j'ai pas de relation avec lui encore, bestie. Non, non, la relation, les amitiés, toi avec lui. Oui, l'amitié, l'amitié là. Oui, je manque beaucoup cette amitié. Je veux voir que tu es bestie, on habille ensemble, on sort ensemble. Kòman pou n abiye ansanm pou n sot ansanm nan bestie? Je ne peux pas comment dire ça. Oh, tu ne sais pas comment dire ça, ok. Tu voulais qu'il soit avec moi de nouveau. Oui. Pour qu'on puisse habiller ensemble, faire des vidéos. Oui, comme dans le bon vieux temps, comme ça là. Dans la rue, dans match. Non, dans match tout? Dans la rue, dans marché. Tout Oh, ok, pour qu'on marche comme des mannequins. Yes, des mannequins. Ok. Non, eh, il a sa copine, Bestie, et moi, j'ai mon copain. Et moi, je ne te fous rien. Comment on dit français ça? Tu t'en fous. Tu t'en fous. Je m'en fous. Yeah. Yeah, je m'en fous. Il doit recommencer avec vous. Ouais, mais je ne l'aime pas, Bestie. Je ne voulais pas de lui. Tu dois l'aimer, Bestie. Tu dois Je dois l'aimer. Si. Mais il me rend fou, Bestie. Il a beaucoup de femmes qui voulaient lui. Il ne comprend pas ça. Moi, je suis jalouse. Je l'aime pas ça. Je l'aime pas. Bestie, elle doit pas pour toi seule, Bestie. Non, mais si je l'aime, Bestie, il doit sortir avec moi tout seul. Il doit sortir avec toi aussi, mais en même temps, il doit l'autre femme. Non, s'il sort avec une femme, je veux que une femme qui peut sponsoriser notre relation, pas une femme qui est plus bas que nous. Oh, Yeah. J'ai compris. Exactement, c'est pour ça Oh, que tu donnes la lumière, il donne la femme qui bat plus bas que toi. Plus bas que moi. C'est une grande imbécile. Un jour, je vais t'expliquer ce zin-là. Tu dois m'expliquer cette zin quand je vais. Ouais, eh, Jenny, sot nan live la. Twòp pou langyèt mwen, sot nan live la. Sa Jenny gen la. Mwen Jenny byen lwen, wi, nan gwo koray. Twòp pou bouboun mwen, m tou strese m gon bagay ke pote m nan tèt mwen. Depi avan yè m pa dòmi, w ap vin anmède m la. Nenpòt moun, men nenpòt mouch ki pase bò kote m la, la m ap depo. Tèlman m pa byen nan mwen menm.